Ok. Ok, guys. Look. Look. Look everything. Sa se yon sòs somon ke m ap fè. Sa se yon kou kwizin ke m ap fè pou nou. Sa se sòs tomat. Look. Ay sòs tomat. Sa se sadin nan. Ok. Sa se sitwon ke mwen, sa se yon piman dous. Yon piman pike, pa piman dous. Sa se yon magi. Ok, sa se yon magi. Sa se sizann. Sizann. Ok, and sa se zonyon. Nan lang yo di onion. Sa se zonyon ke mwen prepare. Sa se sadin nan. Mwen lave sadin nan avèk sitwon. Mwen pa mete dlo sadin nan. Wè, mwen ouvri sadin nan. Mwen vide l nan yon plat, mwen lave l. Sa se sitwon, m mete l nan sitwon. Avèk, sa se vinèg. Ok? Vinèg, mwen mete vinèg la nan sitwon. M lave l ak vinèg, sitwon. E la m kite, m fin lave l, m rense l, m remete l nan vinèg sitwon an. Jis pou m kapab retire odè a. Odè santi di ki sou li a. Ok? Mwen pran sitwon m prije l. Sa se lwil lan m mete cho. Mwen prije, mwen prije, mwen prije yon bò sitwon nan lwil la. Ok? Nan lwil la pou kapab kraze tout vye sant yo. Ok? Apre sa, sa se sòs tomat la. Ou kapab swiv. Si w ta renmen fè yon sòs sadin, yon sòs sadin pou manje lakay ou. Ok? Kounye a la, mwen pran kiyè mwen, m pral pran sòs tomat la. Ok? Pran sòs tomat la, kounye a m ap mete l nan lwil la. Ok? Look. Like, this is tomato. Sa yo rele nan lang ayisyen sòs tomat. Mwen mete nan lwil lan. So, mwen brase l. Mwen wè mwen kont sòs tomat toujou. So, mwen pran yon ti sòs tomat. M lage ladan l toujou. M kapab fè ti sòs la byen bon e epè. Ok? Alright. And then, sa se sòs sadin. Sa yo rele somon an. Ok? Sòs somon. Epi apre, mwen pran kouto mwen. Ok? Mwen pran kouto a. Sa se ti piman pike a, m ap koupe li. You see? Mwen koupe li. Mete nan lwil la. M koupe l. Paske mwen menm, mwen renmen, mwen, tout bagay gentan lave deja, ok? Mwen mete li, mwen fri l nan sa a. Ou kapab fè sòs la pike. Ou menm ki pa renmen sòs pike, ou kapab mete piman dous fri nan sa a. Si w wè l ap twò fri, ou bese fou an. Ok? Pa twòp dife. Ou kite sòs, ou kite ti piman dous la byen fri nan piman dous la. Nan sòs la, di-je. Piman pike a. Si w pa renmen manje pike, ou mete piman dous nan sòs tomat la ap fri. Kite l byen fri. Apre sa, ou pran, apre sa, ou pran magi an, sa se magi an, ou ouvri l. Ok? Ou ouvri magi an. Ouvri magi an. Donk, epi ou mete ti magi ou nan ladan. Ou bese dife w tou piti lè w ap fè sa. Ou pa kite twò gwo dife. Ou mete l. M pa mete tout magi an non. Paske twòp magi pa bon pou moun manje. Ok? M pa mete tout magi an. Ok? Apre sa, m brase l toujou. Mwen brase l. Mwen brase l. Mwen brase l. Epi, mete yon ti sèl tou piti. This is salt. Mete yon ti sèl tou piti ladan, ok? Pa twòp sèl. Gen moun ki manje anpil sèl, tankou mwen m manje anpil sèl. M mete yon ti bagay anplis, men ou pa manje, ou ka mete yon ti kal tou piti. Ok? Epi apre, ou pran sa, m ap fè sadin nan. Mwen lave sadin mwen deja, kòm mwen te di nou avèk vinèg la, ak sitwon, m lave l deja. Apre sa, mwen mete l tranpe ankò nan vinèg la ak sitwon. Kounye a, m pral pran li. M pral pran li pou mwen mete nan sòs la, jan w wè l ye la. Li pa li gentan lave l, sa se mete m mete l tranpe. Ok, kounye a la, mwen pran li.